Sa l ye wi. Sa k genyen menm? Ah, la menm. Mezanmi. Ba ou mò, mò, mò pa konn bri anba men. Kot madanm ou? Madanm mwen soti menm. Madanm mwen pa la. Monchè, lè m ap vin la papa, m kwè sa madanm mwen ba. Shit. E sa m rayi a fanm sa, fanm sa toujou gen pye lejè men lè l soti. Kwaze l ak yon kote. Avèk yon moun. Yo, si m ta pale m ta di w a ki moun mwen la kote, kote la kote sa, fò ta ban m manje monchè. Fanm sa, manje, ah, manje, ou konnen manje m pa gen pwoblèm avè w men bon bagay ladan l. Men fò di m ke yo wè li men fanm sa mete poutèt sa lè a sa pa kapab. Pa ka dire ansanm avè l, m boukè ak fanm sa men. Li nan sitèn lejè menm la la li gentan vole la, li gentan sot la ankò. Fè l lejè vre. Fè l lejè. Wi fò pase fanm sa men fanm sa m pa konprann li menm m pa konnen si se kay manman l ap retounen avè l m pa konnen. Manman pa bon. Di m ki kote w wè l di m ki kote w wè l non pase fanm sa ke si tèlman lejè. Li lejè vre. M pa janm wè yon moun konsa mwen menm m pa janm wè yon moun konsa. Di m di m ki kote w wè l di m ki kote w wè l. Mwen ka pale ak manje tanpri. Granmoun. E men bwè dlo bwè ti gout dlo tande. Non ou ta di m sa anvan. Di m di m di m sa w di m. E pa tripotay m tripotay non. Non m konnen w pa tripotay monchè. Se sou sa m viv mwen menm. M konnen w pa tripotay monchè, yon nèg tankou m ta yon moun ta di m ou tripotay m ta di l manti. M pa tripotay. Di m ki kote w wè l paske fanm sa m pa konnen sa l genyen. Li te la l vole la, li te la l vole la. Monchè, èske w konn sa non kote k anba? Wi, m konn sa k anba la. M ap vin la m prese m gon grangou pran m. M kwaze madanm ou men k ap antre nan salon bote a avèk yon lòt demwazèl men. Byen lejè! Flop! Li leve byen byen, byen lejè vre. Salon bote. No, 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 no. Moun a komik yo, kòman nou ye? Mwen di nou mèsi anpil, nou menm ki toujou ap sipòte Komik Boy depi lè m fèk kòmanse jiskaske m rive la. M gon sèl devwa, ki se travay pou nou, pou m fè n kè n kontan, satisfè nou avèk plezi. M ap mande nou yon grenn bagay, se ale sou Instagram nan, se follow Komik Boy. N ap wè jan l ekri nan ekran an, Komik Boy, follow mwen sou Instagram epi m ap toujou travay pou nou, gen bagay k ap vini. One love.